Bonjou mes amours, kijan nou ye? Jodi a nou retounen back avèk yon bèl ti prank pou nou. So, m te di nou, nou gen pou nou retounen. N ap retounen tou blende. Alright guys, so kijan nou ye mes amours? Kòman nou te pase semèn nan? Mwen konnen nou te manke fanmiy lan. So fanmiy lan back guys. Fanmiy lan back guys. So nou gen yon pakèt bèl sipriz, yon pakèt bèl bagay pou nou pote pou nou. So n ap vrèman etone. E se sa, n ap di se sa nou t ap prepare pou nou nan 3 semèn nou pa poste an. So guys, jodi an, mwen chwazi pou m al fè yon ti prank guys. M ap al prank Jessica, ok? So m pral prank Jessica. Anvan nou avanse pi lwen guys, kijan nou ye? Kòman nou pase semèn nan ankò guys? So nou manke nou, nou di mèsi a tout moun ki te abòne sou chanèl lan, malgre nou pat la, nou te still wè moun ap voye moun vin abòne toujou. So nou di nou tout mèsi, yon gran mèsi guys. Nou vrèman apresye sa guys, ok? Nou vrèman apresye sa. Yes, se plezi m pote. So jodi an mwen gen pou m al prank Jessica guys. Mwen pral prank Jessica so li pa konnen, ok? Li ap mope nan kizin nan la sou mwen nan twalèt lan. Twalèt lan lwen a kitchen nan, li pap tande m tou anyway. So, sa m gen pou m al fè, mwen gen ti bagay sa. Sa, se yon bagay pou retire bab nan figi w, bab nan plim je w guys, I mean nan figi w, nan babin ou, bla bla bla. So nou menm nou soti nan yon fanmi ki gen bab. So guys, nou soti nan yon ras fanmi ki gen bab la. Tout fi yo gen bab. Se konsa nou fonksyone, fanmi nou ye. So, m te gen ti bagay sa. M te gen ti bagay sa la. But se pou clean bab yo. Pou bagay bab yo. Menm si w ap pase nan figi w, w pap santi l. So, sa m gen pou m fè, men li. Nou wè li? Nou wè li? Nou wè li byen? Men li. So, m ap limen li. Wè, sa se lè li limen, sa se lè w ap use li. W ap pou pase yo. So, sa m gen pou m fè, m pral vini avè l. L ap mope nan kizin nan la aktyèlman la, guys. So, m pral di konsa, so, vini m pase fa pou li. Kounye a la, m konnen li pa pral vle. But se pa yon fa li ye. Epi, gade reyaksyon l, kisa l ap fè lè l wè l ap fè zzz nan bouch li, konsa mwen di se ka pa eklere, yon moun andeyò li ye, w konprann? Ay, nou konnen li pa konn bagay sa yo. Li konnen li sanble ak yon fa. M ap di w se yon fa lò li ye. Ok? So rete branche pou nou wè ki reyaksyon. Jesi, Jessica, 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 Jessica. Gade, ou sonje fa sa n t achte yè a nan mall lan? Wi. So, pitit, m vle eseye fa sa, si w wè fa sa nan bouch mwen. Ou vle eseye? Nan men wè. Men granmaten m poko fè. Men m poko byen sèl eseye fa. Sa sa fè granmaten ou eseye fa, Jessica? Bon, kite m pase mòp la nan kizin nan. Granmaten men nan mekòp, men mwen m poko fè. Pa eseye pou eseye. Ou pa wè ki tès lan m achte an? Men li, gade ki tès lan nan men. Oh, li bèl wi, ban m eseye m wè. Ou vle eseye fa? You sure? Eseye m wè non, gade. La byen bon pou bèk de la. Yeah, but on fa elektwonik li ye. Depi ou peze bagay la, ou moute, ou pase nan bouch ou pitit, ou gol. Wi, men m pa gen kòb m achte youn demen. Non, bon, a youn sa nou de, Jessica, kòman pou achte youn nan? Eseye m wè. Ou vle eseye li? Ah! Se vre sa w gen la a? Oh, kòm nan pran, oh, kon jou m bay sa pitit ou m pou bouch mwen. Se konsa ye Jessica fò kite m pase nan bouch ou. Non, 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 non. Li pa yon razwa Jessica, eh, sa m fè fout fè mwen pou mwen deyò sa. Oh, eseye ankò m wè. Ann ale, ann ale. Sa fè 2 fwa. Ann ale. Li pa yon razwa w pa wè ou sou gade w wè. Oh, men pa fè zzz nan bouch ou non. Jessica w pa kite fè. M ok, eseye ankò. Oh, e bay vag Jessica. Ok, eseye, ann ale. Oh! Sa w gen? Pa pran bò bouch mwen ap bay sa piti. Jessica e bon razwa l ye, ban m gade pou ou. Non, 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 m pa nan, oh. De fwa ou vin pou pran bò bouch mwen ap bay sa. Jessica, fò l byen peze pou peze epi pase nan po bouch lan Jessica. Oh, sa w gen la? Tande m pa kite. Mezanmi! Sa w gen? Kote m bay sa pitit ou nou rete. Jessica, e pa devan m achte nan mall lan yè, on fa, pou nou mete, e pa devan m achte l. Non, m pa kwè sa. M pa m ba w vag. M pa kwè. Non, m pa pase ankò komè. Why? M pa gen, m pa kwè koulè fa sa. Jessica, nan sa nou t achte kite sa m achte nou Jessica, w bliye Jessica lè m te ranmase tout fa yo. Ok, eseye ankò. M toujou vle w ka eseye pou kò w. Non, ou sèl ankò. Ann ale, ann ale, ann ale. Non, pran po bouch an myen k ap bay sa. Non, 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 sa pa fa. Kot fa? Ou eseye kote? Bon, w pa kite m pase vin soti avè l, w ap mande kote. Èske w kite m pase vin soti? Bon, men kote men bay la bò bouch an fa pou kò menm soti men mwen pale anpil. Oh, sa pa fa. Sa pa fa. Ok, w ap kite l? Ok, pase pou mwen. Ann ale. Ou vle, w a eseye, w a eseye. ba w vag menm, sa l gen la? An pa konn sa m ap kòmande yo sa. Ou genlè pa konn pase fa nan bouch ou. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ok, ann ale. Men. Ay, pran bouch ou, kote w jwenn bagay sa? Poukwa? Kote w jwenn bagay sa? Pa yon fa li ye Jesou, ou vle eseye l ankò? Non, non. Sa pa fa, sa pa fa, sa pa fa, sa pa fa. Sa pa fa, non, non, non. Sa pa fa elektwonik? Non, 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 sa pa fa. Ban m pase m, ban m pitit, m fini. Ay, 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 ay. E prank m prank ou. An prank ou. Se yon sèl pou m fè makeup. Se pa yon fa li ye, se yon bagay pou netwaye bab. Vini m montre w kòman w netwaye bab la. Vini. Vini. Non, m pa netwaye bab. Vini, vini, vini m montre w kòman pou retire bab la. Vini. Non, m pa oh. Sa w bay, pa pou, se pa pou vin pase nan bouch ou pou retire. Se pa pou bouch li ye, ou soumoun twòp. Kòman w fè bagay sa yo konsa menm? Kote w soti menm nan Ayiti an? I bet you se yon fanm bòdepè. Sa se yon fanm bòdepè kanmenm pi li ye. Men, sa e pa yon fa li ye, se yon bagay pou retire bab li ye. Bon, se fèm, guys. Wè, wè. Wè. Yon bagay cho, wi. Li vin pase nan po bouch an, pi Vini m retire bab yo pou ou. Ah. Epi se nan bouch an mwen t ap pase. Ben, lè w pa eklere, w ap konprann. Ah, se prank ou bezwen prank mwen. O moun fa. Gade men Melisha fè ap ri. Men, se pou bab li fèt, ok? E pou vin ou pase, pou sa w pase nan po bouch an menm la? Paske m konnen m te ka prank ou, m tou sot pa li ye. Alright guys, so mwen prank Jessica guys, mwen vin pase fa elektwonik pou li. W ap di m p ap nan YouTube la wi guys, m vire tounen ap pran m nan kay sa. Vire. Nou prank Jessica guys, nou prank Jessica, Jessica. Guys. Nou prank Jessica, Jessica pa eklere twòp, li pa ka ouvè pòt, li pa konnen fa elektwonik. Kòman w te santi w? Oh, chak w fè tchwa, men fè zzz. Bouch mwen guys. Kòman w santi w? Oh, tankou san po on dife wi. Mwen se kalite fa sa ye. Bouch li. Mami. Wè kòman l rayi m? M pa vle w nan kay la. Wè sa li fè sa avèk men bay vin retire po bouch an wi. Fa elektwonik. Pou mwen achte pou moun Ayiti. Sa w achte pou Mak? E pa Mak. Fedlina.